Li pa mouri men. Depi gentan di se Soso. Èske nou sonje kòman Morvan te fè yon live resaman la, kote ke l t ap pale de Soso ki mouri, kote ke Zé Pequeno te konn ekri l, te konn pale avèk li sou telefòn, kote ke misye pase pa A plis B pou l moutre nou kote ke Soso mouri vre. Men nou sot tande to sa la li menm ki rele Media Pam TV a, ki vin avèk prèv tou. Nou wè sa m di nou an, e ret la nou pral wè Zé Pequeno te ekri, te rele nan live la, kote ke pou l di Soso pa mouri vre. Sonje ke nèg sa yo lè yo gon mizik yo ta pral soti nan vilaj la, yo te kouri bri lanmò Zé Pequeno deja. Te menm di l pran bal, sesi sela, yon pakèt imaj t ap sikile sou rezo a, Morvan menm ankò te vin di wi se vre. Aprè yon ti tan l vin di se pa vre. E nou wè misye kontinye toujou pou l ap pale de bagay ke l pa menm konfime, li pa menm konfime menm. Misye pa menm konfime bagay yo menm, li just ap pale. Men l di w wi, Soso mouri tout bon vre. De tout fason, rete la sou videyo a, ann kontinye tande Media Pam TV k ap ba nou plis detay. M genyen 2 videyo Angelo plis foto li. Si m ba n gade videyo a li gen zam, TikTok ka jete live la paske videyo a gen zam. Nan ka kontrè bon m ba w wè foto Angelo. Bon m ba w wè foto li. M pap ka ba w wè videyo a li gen zam, TikTok ka jete videyo a. Men nan ka kontrè bon m ba w wè foto li pito. Bon m vire kamera pou m ba w gade. Bon m ba w gade. E, ann gad videyo sa avan, ann gad videyo sa avan. Wè yo tiye parèy yo. Babekyou kontan nan lanmò Jeff la wi. Babekyou kontan nan lanmò Jeff la. E gwo zen wi. Wè yo tiye parèy yo. M te konn ap pale n pa t kwè m. Kounye a la, n ap vin lage chay sou nou viv ansanm wi, viv ansanm tiye Swat. Ou konnen n pa pè sa tou. Si n te jwenn fè l, nou t ap fè l. Men kounye a e viv ansanm ki. Nan lanmò Jeff la l kontan konsa, lanmò Jeff la ki fè l kontan wi. Tande, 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 banm tounen, banm tounen videyo a. Nou wè yo tiye parèy yo. M te konn ap pale, n pa t kwè m. Kounye a la, n ap vin lage chay sou nou viv ansanm wi, viv ansanm tiye Swat. Ou konnen n pa pè sa tou. Si n te jwenn fè l, nou t ap fè l. Babekyou. Men kounye a e viv ansanm ki fè l. E viv ansanm ki fè l. Nou kontinye a menm radòt toujou. Pou konprann mwen, non e pou Garry Conille viv ansanm ap goumen. Bwa sa ou wè nap bay la, on bwa nou te kite pou Garry Conille. Gade. E paske nou te konn di bay Garry Conille nou bal nou bal tan e ke poul te mennen peyi a a bon pò wi. Vagabon sal, chyen sal, vòlè k rele Garry Conille an. E vòlè li te vin vòlè wi. Moun sal ki rele Garry Conille an e vòlè li te vin vòlè la wi. Mwen e pou Garry Conille. On dènye vagabon wi. Madanm tande jounalis la k fon rale sou Kanaran e ke kòman Kanaran fè rive kote li la leta te dwe prevwa sa. Men w pa prevwa tou, ou pa ouvè djòl li. E sa m di w m bay nèg sa yon vag m pa nan pale de yo. Pou moun pa vin panse pwoblèm mwen gen avè l. Men l pa gen kouraj pou l ouvè djòl li pou l di Garry Conille yo te vòlè lajan CIRH la non. Li ap pale kòmsi de Kanaran li te prevwa k ap vin jan li a, men li pa ouvè bèk li pou l di e ke an Garry Conille vòlè lajan Kanaran. Lajan ki te la pou te konstwi Kanaran tankou yon zòn modèn, pou ki te gen wout, pou ki te gen tout enfrastrikti yo, Garry Conille vòlè l avèk la famille Clinton. Salòp, ou toujou ap espere viza toujou. Mande w Ronald, mesaj sa e pou ou. Viv ansanm mande w Nou ba w yon semèn la pou debloke wout lan. Tande wi. Nou ba w semèn pou debloke wout lan, Ronald. Aprè semèn nan, ou pa debloke wout lan, sa k rive Viv Ansanm pa responsab. Paske wout lan, jan m sot di w la, machin pa w gen dwa pa pase. Sa se ou menm. Men e pa ou menm pou ki ap di moun, ou konprann sa m di w lan? Ey, Kisa pou y ap. Eske nou konnen, talè, bon m ba moun nan gade foto sa l mande m nan, foto Angelo a oubyen, sa w te mande m ankò Angelo? Men Angelo, ou te mande m nan moun nan. Men Angelo, sa w te mande m nan, men Angelo a. Ok, men foto Angelo a. Ey, Èske nou konnen se 18 jiska 20 mil dola ayisyen Lanmò 100 jou fè kamyon peye l? M pa konn si se le mwa oubyen si se chak 15 jou. Èske nou konn sa? M sezi wi. Se ti granmoun ki rele Ronald ki kanpe anfas Lanmò 100 jou ki fon parizyen Barbecue nan avyon. Li gon ti bagay avyon bò figi l, ti bagay mikwo avyon yo vre wi. Tande non, se Ronald k ap fè m konprann se 18 a 20 mil dola yo peye Lanmò 100 jou pa kamyon. M ap mande èske se lemwa? Èske se kenzèn? Kijan fè l tout kòb sa? Tande koze! Tande koze men! Yeah men, ti granmoun ki rele Ronald Fonparizyen an. M di oh, tout kòb sa? Gen yon dyaspora ki antre an kontak avèk mwen, ki se moun Fonparizyen. Lè l wè m te lage videyo kote lanmò 100 jou anvayi an, li di monchè, m swiv ou anpil wi, men m pa renmen jan w ap frape a, fòk ou bay lòt son klòch la, fòk ou di nou tiye yo tout. M di bon, ki jan m pral fè konnen ki si w tiye sòlda pou lanmò 100 jou, si w pa voye ban m gade, si m pa gen evidans? Enben se de la etan, videyo m te ba nou avan yè a, se dyaspora sa a ki charite mwen yon videyo kote yo kenbe yon sòlda pou lanmò 100 jou. Yo fè l depale, li fin depale byen depale, epi yo lapide l ak kout manchèt. Konprann? Li plis sanble kas elikoptè pito. Èske w konprann? Dyaspora a voye yon videyo ban mwen, m te lage l ba nou avan yè wi. Yo pran yon sòlda pou lanmò 100 jou, yo fè l depale byen depale, epi sa w tande a la, yo vide manchèt sou misye, yo dekale tout bouda misye a kout manchèt, w konprann, yo limen mouda misye a bon kout manchèt. A di ke se konsa, m di dyaspora konsa, mwen menm m pa gen bò non. Si w gen yon bagay nan men w kòm evidans kote ou tiye sòlda pou lanmò 100 jou, ban m wè l, lave zye m avè l. M ap salye peyi a, m ap salye tout moun. Jodi a samdi 16, m panse tout moun konn vwa sa e Grenwa, ok. Jodi a la m vle nou ouvè zòrèy. Mezanmi, n ap fè m fou wi mezanmi. Moun sa rele JPEF. Non, moun sa rele Anchlo Dino Yasis. Ou genlè fèk monte nan live la. Ou poze menm kesyon sa depi lè m kòmanse live la jiska mentnan, s on sèl kesyon chak nouvo moun ki monte, m ba yo menm repons lan. Si w pèdi repons lan, pito ke ou tann live la fini w al gade l. Soso pa mouri, Zepekin yo pa mouri. Ok, ni Soso ni Zepe yo pa mouri. Yè samdi an, kòm nou dimanch jounen jodi an, yè samdi an Soso, Zepekenyo te nan live avèk Gustave Jonas. Soso, Zepekenyo, Bèl Bòs, Tigrès, Ti Bougòy, yo tout lan te nan live TikTok avèk Gustave Jonas, al gade sou YouTube Gustave wap wè prèv la. Wi, sou YouTube la. Al sou YouTube ekri Gustave Jonas, wap wè Soso te nan live avèk Gustave. Soso, Soso, Ti Bougòy, Bèl Bòs, e menm Ti Grès te nan live la. On lo ti vòlè te nan live la. Ok, al gade pou wè. Gade yon fo paj moun sa rele Zepekenyo yon fwa ye. M pa kwè yon fo, yon fake, m pa kwè se vrè a. M pa kwè e vrè, e vrè. Nou twòp fè fake paj. Bon m abòne avè w, m pa konn si se vrè a, si se yon fake. Antouka, antouka. Bon l te nan live la. Ok, si w se vrè Zepekenyo a, menm ke yo di m nan gang, bon m fè w demand. Menm ke w pa pale, bon m envite w nan live la. Menm ke w pa pale, m resi envite w. Yo mèt di m nan gang. Yo mèt di m nan gang, m fè w demand lan. Yo mèt di m sa gang. Sa k gen la? Inbox mwen, m ap ba w tout enfo, li mouri. M pap li, m pap pale, li mouri, m ap inbox ou enfo. An ok, inbox mwen, m ap ba w nimewo telefòn mwen. Gon erè m te fè pandan m moute nan live la, menm ke yo di m nan menm zafè, m pran, paske fò bagay sa eklèsi. Ok, ban m desann ou. Ok, ban m desann ou. M ap inbox mwen, m ap voye nimewo m ba ou pou ban m zen an byen. Ban m desann. Pandan w anba live la, ret la, m pral di yon pawòl, si se te ou menm, reponn anba live la, si se te ou menm. M sonje yon lè m te live, sa ka gon 3 semèn, sa ka gon 3 semèn, m te live, gon moun ki fè m demand sou Facebook la, sou paj Facebook la. Moun nan ekri m nan Messenger. Moun nan di m CZPK yo m bezwen w. M di oh, èske se ou menm vre? Men erè ke m fè, m te an plen live, pandan ke ou ekri m, alò m wè paj Facebook la make Zepekenyo. M wè paj M wè paj Facebook lan make Zepekenyo. Moun nan ekri m sou Messenger, m te an plen live, mwen di oh, èske se moun sa vre ki fè m demand lan? Pandan ke m an plen live, m annik repete mo sa, m di oh, m di m pa kwè, èske se moun sa vre ki ekri m l ap fè m demand lan? M poko menm fè, m poko menm fè moun nan repons, moun nan bloke m. M pa konn si se te te ou menm, si se te te ou menm. Hello Thierry. Sa w pa konnen pi gran ke ou. Ok. So, èske se te ou menm ki te fè m demand lan sou Messenger? Èske se ou menm? Èske se te ou menm ti jèn ki te fè m demand lan vre? Ou mèt ekri nan kòmantè yo men w pa bezwen pa se pa ZP ki sou paj sa non media. Bon, li posib wi. Moun yo ka kreye fo paj. Morvan ki fè fo paj la, li posib. Yon bèl, sa w di a li kòrèk wi. Li posib pou se Morvan ki fè fo paj la wi. Nèg yo ap prepare yon featuring ak Speedy, yo te fè menm bagay la. Vwala! M pa t vle di pawòl sa a. Vwala, ou di verite a ti jèn. M sonje lè yo pral sòti mizik Nou dyab, nou dyab, e nèg Izo t ap sòti mizik ki di Nou dyab, nou dyab. Epòk lè Izo pral sòti mizik Nou dyab la, bri lanmò Soso te kouri. Epi lè yo lage mizik Nou dyab la, li fè wout li, li fè yon lo views, li fè plizyè milyon views. Lè yo te lage premye lanmò Soso a, premye bri lanmò a. M tande gon mizik, gon albòm oubyen yon bonm k ap prepare la ant Speedy, Soso epi Zepekenyo. Y ap prepare yon loray la, yon mizik malè y ap prepare antre yo menm yo nan stidyo. Enben se mizik sa k pral sòti ki fè ke bri lanmò a kouri. Epi souple, lè mizik sa sòti, w ap tande koze nan larepiblik. Antouka, bagay sa franchman la, bagay sa son tèt chaje li ye. Mwen menm, m pa dakò, m pa konnen. Ban m woule voice yo pou m ka ale papa. Paske bagay sa tankou son fim li ye. Nou trè gran pou n tande. Ou fèt. M ap salye peyi a, m ap salye tout moun. Jodi a samdi 16. M panse tout moun konn vwa sa yo Grenwa, ok. Jodi a la m vle nou ouvè zòrèy nou trè gran pou n tande. Ouvè zòrèy nou trè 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 gran. Byen ouvri l pou n tande sa k pral di la a. Ou mèt poze kesyon an wi Starline, m ap tande w wi. Monchè, Jonas timoun vilaj li ye.